Pou fè swit a entèvansyon kòdonatè Senkler, nou menm antanke pòtpawòl pati a nan depatman an, nou remèsye kòdinasyon kominal la ki te pran desizyon pou pote solidarite yo ban nou k ap sibi pèsekisyon nan men meri Senlwidinò depi lè ke yo te voye moun vin konvenk nou pou n te kapab voye non Gaston kòm reprezantan pitit Desalin pou yo kenbe l nan meri a, enben nou te di trè klèman nou p ap bay moun Senlwi pwazon sa a, paske chak fwa moun yo sòti yo manifeste, yo di ke yo bouke avèk katèl sa a. Dotanplis, se yon katèl ki kadik. Paske katèl la, li gen 2 moun ki absan ladan l depi anviwon 2 lane. Sa vle di, se yon sèl grenn moun ki rete nan meri Sen Lwi di Nò a. Vwala poukwa, nou menm, onivo Pitit Desalin, nou mande Konsèy Prezidansyèl ki la a, piske nou wè yo gen tan ap opere chanjman nan lòt komin e ke moun Sen Lwi di Nò pa ka tann kilè Konsèy Prezidansyèl la ap statye sou dosye Sen Lwi di Nò a. Senatè Moïse, jodi a nou vin pale avè w pou n di w nou renouvle angajman nou bò kote w. E nou menm nan depatman Nòdwès la, se nou menm ki te premye pran pozisyon, ki te sipòte a 100 pou 100 demach ke ou menm ou te chwazi fè pou te voye pati a al reprezante nou anndan Konsèy Prezidansyèl la. Nou pa t fè demach sa a paske nou te vle satisfè Emmanuel Vertilaire. Men se yon demach ke nou te fè pou nou te pote revandikasyon pèp la sou tab Konsèy Prezidansyèl la. Ebyen, aprè 16 mwa ke Vertilaire genyen anndan Konsèy Prezidansyèl la, nou, pitit Desalin Nòdwès, nou pa satisfè de jesyon Vertilaire anndan Konsèy la. Kijan w konprann nou menm, pitit Desalin, ki te nan lari a, ki t ap mande pou yo bay moun yo dola yo nan biwo transfè yo, jous kounye a, Emmanuel Vertilaire pa di anyen sou sa? Nou menm, pitit Desalin yo, ki te mande pou yo desann taks ki ap takse moun yo lè y al dedwane machandiz yo, jous jounen jodi a, nou wè ke Emmanuel Vertilaire poko di anyen sou kesyon sa a. E n ap pwofite nan okazyon sa a, piske nou soulve dosye dwàn nan, dwàn k ap toupizi malere malerèz, moun pa ka dedwane konntenè, moun pa ka dedwane on ti bout Bogota, se milyon ve ke y ap mande w, machin ap rete nan APN Okap. Donk sa a se yon enjistis grav li ye, e se pou rezon sa a nou menm nou di ke Emmanuel Vertilaire fòk ou kòmanse met kanson nan tay ou, paske nan jou k pral vini la yo, nou pral kontinye poze kesyon sou jesyon w. E s'il le faut menm, nou ka menm rive pou n desolidarize nou ansanm avè w. Sa vle di ke aksyon w ap poze yo, nou pitit Desalin Nòdwès, nou p ap konsome yo e nou p ap sipòte yo. M ap mande a Pierre Espérance pou l klè, pou l di èske l s on lidè politik oubyen li s on defansè dwa moun, paske nou twouve li anòmal, kijan fè on defansè dwa moun erije tèt li an lidè politik pou l ap fè atak politik? N ap di a Pierre Espérance, ki ap fè demach pou ladwann toujou rete nan men laboujwazi, pou pèp la pa janm rale yon souf. N ap di l, pitit Desalin p ap mande dwàn nan pou n al ogmante taks sou moun. Pitit Desalin vle dwàn nan pou pote apèzman sosyal anndan peyi a. Paske jounen jodi a, apèzman sosyal la se youn nan misyon espesifik ke KPT a te genyen. E jounen jodi a, nou wè tout moun ap rele anmwe, pri dwàn yo twò wo, e ke nou menm antanke pitit Desalin ki se reprezantan pèp la anndan konsèy prezidansyèl la, donk fòk goumen sa fèt pou yo retire ladwann nan men laboujwazi e mete yon moun ki pral soulaje sò komèsan yo, ki pral soulaje sò moun ki voye w achte yon bout machin oubyen yo voye yon machin fè l kado ann Ayiti. N ap di Pierre Espérance, Moïse Jean Charles pa pitimi sangadò. Nou menm, pitit Desalin, nou gen dwa gen pwoblèm pa nou avèk senatè Moïse Jean Charles, men nou p ap kite okenn gang Pòtoprens detwi karaktè l ni asasinen l menm jan yo te fè Jovenel Moïse. Moïse Jean Charles se yon moun ki pran tout echelon yo nan batay politik e ke nou menm tou, antanke moun k ap akonpanye l, nou konprann sans batay li a. E se paske nou konprann sans batay li a ki fè w wè nou menm, nou pa rantre nan yon dinamik pou n ap mande djòb, mande djòb, paske nou te rete kwè ke Konsèy prezidansyèl sa a ki vini la a pa t ap kapab non sèlman rezoud tout ansanm pwoblèm de baz ke sosyete a t ap fè fas, men konsa tou, nou menm pitit Desalin, nou pa t espere ke nou tout pitit Desalin atravè peyi a ta pral jwenn djòb. Donk, nou menm, kisa nou vle? Nou vle aske pèp la li menm, li kapab mache libè libè nan tout depatman yo. Sa vle di, fòk Konsèy prezidansyèl la degaje l kou mè Jan Jak pou debloke tout aks woutye yo ke gang kontwole. Paske nou pa pran eskiz nan men yo. N ap mande Konsèy prezidansyèl la pou travay pou pote apèzman sosyal. Paske batay ke nou menm nou te angaje n ladan l lan, nou pa t fè yon batay pou te vin akouche 9 moun ki pou vin piye peyi a. Nou te fè yon batay kont Ariel ki pa t vle bay sekirite, ki pa t vle òganize eleksyon, ki pa t vle fè apèzman sosyal. Donk nou menm, si konsèy prezidansyèl la pa reponn a ansanm de misyon sa yo, ke l pa la, ke l disparèt, e ke pou nou menm, pèp ayisyen an, nou manche manch nou e pou nou pran pouvwa a pa lafòs. Paske Kesyon m tande moun ap prepare lòt tranzisyon pou fè tan pèdi a, nou menm nou pa nan bagay sa a. Sa a se estrateji pou ameriken yo itilize pou peyi a pa janm stab. Ebyen piske nou konprann jwèt la k ap jwe anba anba a, si yo pa vle bay sekirite, yo pa vle òganize eleksyon, y ap fout pèdi ni sak, ni krab. Paske nou p ap dakò vin gon lòt gwoup moun ki vin anrichi tèt yo o detriman de popilasyon an. Emmanuel Versilaire. Ou gen chans pou fè non w nan listwa. Si tout bon vre ou pran pozisyon ke pitit Desalin ap defann yo, n ap bat bwavo pou ou. Men si w fè w konplis de mizè pèp la, de grangou pèp la, e ou pwofite de batay ke nou mennen anndan peyi a pou fè sa w bezwen fè de manyè pèsonèl, ebyen nou menm n ap pran pozisyon kont ou e ke n ap desolidarize nou totalman ansanm avèk ou. Paske batay pitit Desalin nan, li pa t rezime pou n te voye moun al jwi anndan pouvwa. Mèsi.